Syèl la se pou yo li ye. Mwen di mizè m pa pale mal. Mwen menm m pa konn pèp mwen an nan zòrèy mwen. Pa gen dlo. Men oblije move lavi te rache pa. Pou Jezi Kris. Ou wè m nan lari a tiye m kounya m pa gen pwoblèm wè nan. Sa pi fò pase nan som. Ki sante pou m te genyen? Mwen menm m a fon tib de Zache. E m la pou m be. Pitit ap kriye nan kò m. Pa t janm wè. M gade nan Jeremi 7. Vòlè la m pa t janm gen kòb. Pa t 1000 dola ameriken lakay mwen. Men kay men. Bagay sa yo. Ale, ale swiv Loucha, ale si fè l, li met fen ladan l. E kounya se.